Mesye dam lasosyete, yon gwo bonswa pou nou tout. Jodi a se dimanch 30 desanm 2018, jou J pou ane sa a fini. Epi, pandan ane a pral fini, nou parèt ak yon radyo tou nèf, tou cho, tou bouke, ki rele Radyo Lakay. Radyo Lakay vini pou l fòme w, pou l enfòme w. Objektif li, se divèti, disipe, ede w fè pwomosyon pou biznis ou, pou tout sa ou genyen ki enterese w. Radyo Lakay parèt tou nèf. Tou nèf nan Santral Florida a. Men avan tou, n ap salye tout fanm ak gason, tout manman, papa, pitit. Swa ki te pase, Radyo Lakay parèt tou cho, tou nèf. Men avan tou, n ap salye tout manman ak papa pitit, tout jenn fanm, jenn gason ak tout timoun. Swa ane 2018 lan pa t bon pou yo, swa ane 2018 la te bon pou ou, men nou swete ou yon bon fen dane e nou swete ou yon nouvèl an ki pral pote anpil bon aktivite, pwogrè pou ou nan tout sa ou pral antreprann. Radyo Lakay vini pou fè ou konnen ou kapab patisipe avèk nou nan fè pwomosyon pou biznis ou, nan fè pwomosyon nan domèn sosyo ekonomik, nan domèn kiltirèl, nan domèn relijyez e tou ak aktivite politik. Radyo Lakay pa pou mwen. Radyo Lakay pa pou ou, Radyo Lakay se pou nou tout. Men sepandan, pou kapab rantre an kontak ak pèsòn k ap dirije Radyo Lakay, ou prale sou www.radiolakay.org E sit radyo a se porcenel@radiolakay.org. Epi ou prale sou YouTube, w ap jwenn tout enfòmasyon ou bezwen pou Radyo Lakay. Radyo Lakay vle patisipe ak nou nan tout aktivite ki enterese nou. Paske nou kwè lemond jodi an pa ka viv, pa ka fonksyone san bon jan enfòmasyon. E sitou, nan peyi Dayiti chaje enfòmasyon. Enfòmasyon sa yo, yo pral ale nan tout peyi sou latè, men san ke nou pa fè manti sou pèsòn. San ke nou pa antre nan pèsonalite pèsòn. San ke nou pa depèsonalize pèsòn. E nou la pou n di tout sa ki verite men avèk anpil respè, avèk yon langaj byen fasil, byen kòrèk, byen klè, ki p ap nwi pèsòn. E nou kwè jodi a, nan ane 2019 ki pral vini an, moun ki se Ayisyen, Ayisyèn, k ap viv nan tout lòt peyi sou latè, ebyen, yo bezwen konnen sa k ap pase lakay nan bon jan ti mamit estime. E moun tou k ap viv ann Ayiti, yo bezwen konnen tou sa k ap pase nan peyi lòt bò dlo kote yo gen fanmi ak zanmi k ap viv. Nou kwè se paske nou renmen w ki fè jodi a nou parèt ak zouti tou nèf sa ki rele Radyo Lakay. chèche, analize e konprann non sa a trè byen, ki rele Radyo Lakay. E sa k fè n rele Radyo Lakay, se paske nou se moun lakay. Lakay ki bò? Nou se Ayisyen. Ayiti sou kè nou. Nou p ap janm ka bliye peyi kote n sòti an. E sitou, nou tande valè pwoblèm ki gen lakay. Sa k ap di viv, sa k ap di aba. E moun k ap rele anmwe. Yo mande pwosè, pwosè Petwo Karibe, yo mande pwosè pou kòb rekonstriksyon lakay, men nou nan radyo lakay. Nou pa pral nan patipri, ti zanmitay, moun ki di, ki fè sa ki pa kòrèk la, n ap di l, e moun tou ki fè sa ki kòrèk la, n ap di l. Ebyen, n ap reprann pou ou. Ou prale sou www.radiolakay.org epi porcenel@radiolakay.org e depi w monte sou YouTube, ou antre enfòmasyon sa a, nou garanti w rapidman w ap antre nan Radyo Lakay. E n ap pwofite di w, jodi a se jisteman yon emisyon desè pou n lanse Radyo Lakay e pa bliye pa neglije, kèlkeswa fòm de kritik ou ta genyen, enfòme n e n ap korije l epi n ap mande w si w dakò. Mèsi anpil, nou kontan pale avè w e nou kwè tou ou menm w ap kontan tande n. Babay!